M pa yon moun ki renmen pale twòp sou rezo sosyo, men rèv sa a m pa ka pa eksplike n, paske depi maten m leve m choke, m ap panse a rèv la sèlman. M reve m wè m mouri epi m ale nan syèl. Lè m rive devan Papa Bondye, m wè l chita sou yon gwo fotèy. M di, Bonjou Papa Bondye. Men m wè m saj nan rèv la. M di, Bonjou Papa Bondye. Li di m, Bonjou pitit gason m. E li di, Ou pa pral nan paradi non. Rapid vit li gentan di m sa. M di, Poukisa Papa Bondye? M di, M pa konn vòlè afè moun, m pa konn tiye moun non. Li di, E pa sa sèlman, ou fè gwo peche. M di, Ki peche m fè? Men m wè m saj nan rèv la. M di, Ki peche m fè, Papa Bondye? Li di konsa, Ou egoyis. M di, Kòman sa? Li di ou egoyis nan lanmou. Paske ou pa aprann pataje lanmou. Ou rete a mennaj ou sèlman. Èske ou pa wè nan Bib la mwen di aprann pataje? M di wi m te wè sa wi Papa Bondye, men m panse te gen eksepsyon. Li di èske ou te wè m te mete eksepsyon ladan l? M di non. Li di ou pa t al lekòl, ou pa konn li. A ou te panse te gen eksepsyon, men ou pa t wè m te mete eksepsyon. M di Papa Bondye, men tout moun di sa se peche ou pa ka gen de fi. Li di, ki tout moun ki di sa? Mwen m te di aprann pataje ou pa janm pataje lanmou w, kounye a w ap bagay. M di oh! M sezi.